mesye a. Gen pwoblèm nan peyi a, mesye. Gen pwoblèm, monchè. Pati nan, mwen rete chita la, m pa fè anyen. Pou w di gen pwoblèm nan? Aprè, m al peche pwason. Mesye, tèlman gen pwoblèm, mesye. M kwè mwen renmen manje pwason, mesye. M al nan lanmè a, pwason ap fè bwa kale nan lanmè a, mesye. Kisa? Pwason ap fè bwa kale. Sa vle di yo pi mal ke nou. Wi, m di w men, m poko jwenn pwason, pwason tèlman mèg, mesye. Pa gen anyen. Donk, pa gen sou li menm non, men tèlman yo pa jwenn manje, mesye. M t ap tris wi mwen menm, m pa t ap pran ankò non. M di w men. M di w bagay sa, pa gen, bay yo bay de kout pou manje menm. Tèlman, m di w yo, bwa kale, bwa kale. Sa vle di, ou gen nèg plonje men w pran yon zo wi baz. M gentan anvi kriye. M di w men, zo figi pwason di men. Pa pale m, w ap fè m kriye. An palan de sa mesye, konnen kounya granmoun yo kounya, tèlman gen pwoblèm nan peyi a mesye. Granmoun yo, yo ka fè kè yo mouri. M gon granmoun bò la mesye. E lòt bò l ale pou l dedwane kè l. Kòman dedwane kè l? Dedwane. Kòman? Yo fè aparèy met nan kè l, nya nenpòt lè depi l dichaje li mouri. Oh! Mesye! An, talè, talè, talè. An kounya la, kè l chaje pran. Ay, depi l dichaje, li mouri. Menm jan a batri mwen, depi batri a dichaje. Mesye, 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 timoun k ap rive m. Mesye, m tèlman renmen vèy, vèy de nwit tonbe sou mwen, l kase kou m sèk.